Avan m kòmanse pale avèk Theriel Thelus, kite m eskize manman m, papa m, fanmi m an jeneral, e kite m eskize fanatik mwen, moun ki renmen m, moun ki konn kiyès ke mwen ye, kòlèg travay mwen, tout moun ki konnen kiyès ki Michaelle Durandistan ye vrèman. Kite m eskize m anvè nou. Jodi a ban m fè yon ti desann nan nivo Theriel pou m pale avèk Theriel Thelus. Theriel Thelus, ou gen lontan w ap atake m. Mwen reziste anpil, anpil, anpil jodi an pou m pa t fè sa w wè m fè la. M te reziste anpil. Men lè m gade mwen wè ke premyèman ou mete lavi m an danje an Repiblik Dominikèn, e gen de seri de bagay k ap pase nan vi pèsonèl mwen akoz atak ou yo. Gen de fason ke moun Facebook ap atake m akoz de ou menm. M di jodi a ban m fè yon ti pale ansanm avè w e ban m fè yon pale avèk, ban m fè tout moun konnen kisa ki pwoblèm nan. Theriel, mwen se yon moun ki respekte moun, moun ki konnen m, konnen sa trè byen. M pa yon moun ki konn joure moun. E sitou, menm lè m anfas yon moun ki pi maledve nan mond lan, m gen fason pou m anplwaye pou m devye w sou chimen w. Men m p ap derespekte w, m p ap di w vye mo. Theriel, ou gen lontan, mwen menm avè w, nou te konn kolabore nan pote enfòmasyon bay piblik ou sou kesyon de Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. E travay mwen an, sa k fè l rive sou ou, se paske ou te twouve m ap fè yon bon travay, pa vre? Se ou chache m, ou mande m pou m kolabore avèk ou. Se youn nan rezon ou te mande m pou m te fè emisyon m te konn fè chak dimanch sou paj mwen an, pou m vin fè l sou paj Trip Foumi, m te di w non. Theriel Thelus, jodi an sa k rive la, se paske ou vle plis ke kolaborasyon m te konn ba ou a. Mwen konnen w se yon mesye marye, ou gen fwaye w ke w ap jere Ozetazini. Ou te cho nan kò m pou m te kapab fanm ou. M pa derespekte w, mwen sèlman di w Theriel, an nou kontinye kolaborasyon an. M pa anvi gen ankenn lòt relasyon andeyò de sa ke m gen avè w lan ki se kolabore nan radyo a e nan platfòm ke w genyen an. Ou pa t janm vle tande Theriel. Theriel, ou asele m tout jan, vèbalman. Gen anpil moun ke m vle nou konprann, gason pa oblije fè asèlman seksyèl sou ou sèlman, gen asèlman vèbal tou ki konte, ki kapab deranje yon fi. Dèfwa m konn mande èske kote madan Theriel ye? Li konn inè di maten, dezè di maten telefòn m ap sonnen, lè m gade m wè se Theriel k ap rele m. Dèfwa m konn reponn paske dèfwa m konn reponn paske Theriel konnen ke m gen fanmi an Ayiti. Dèfwa l konn ap rele m pou l ban m enfòmasyon poutan se pa enfòmasyon l bezwen ban mwen vre. Theriel, mwen t ap viv yon moman ki vrèman difisil ansanm avèk ou. Mesaj sou mesaj. Gen anpil moun ki pral di poukisa w pa t bloke l. Gen plizyè rezon ke m pa t bloke w paske Theriel se yon moun ki trè danjere. Theriel konn ap rele m a inè di maten, dezè di maten ke l pa ka dòmi, se avè m l ap panse, l pa konn sa pou l fè. Kèlkeswa le prix à payer, li te prè pou l peye l pou l genyen m nan vi l. Kounye a kisa ki vin pwoblèm mwen ansanm avèk Theriel, se paske Theriel vin wè sa ke l te bezwen li pa jwenn li, li kòmanse atake pèsonalite m. Li kòmanse mete lavi m an danje. Kòman? Premyèman, Theriel kòmanse, Theriel gen anpil moun ki konn Theriel konn trè byen sa m ap di an, Theriel gen anpil fo paj sou Facebook la. Theriel gen anpil fo paj sou Facebook la, Theriel kòmanse ap mete de kòmantè anba paj mwen. Se youn nan fo paj Theriel yo ki te vini avèk kesyon madan kidnapè. Madan Kedler, m ap eskize m devan senatè a tou ke m foure l nan sa. E Kedler, e Theriel Thelus gen lontan l ap atake senatè Kedler Augustin jis poutèt mwen menm. Poutèt kisa? E m pa konn senatè a, m pa t konn senatè a, s on fwa ke m al nan emisyon Theriel Thelus epi senatè a tande m k ap pale nan Theriel, li kontakte m pou m te ba l enfòmasyon sou moun an Repiblik Dominikèn. Kisa ke mwen menm mwen fè? Chak fwa ke senatè a fè tweet yo, mwen pataje l sou paj mwen. Se sa k fè, ki vin fè m gon lyen avèk senatè a. Sa vin monte jalouzi avèk Theriel. Theriel chak enstan ap rele m pou l mande m ki rapò ke m gen avèk ansyen senatè Kedler Augustin. Se wè m wè gen de paj k ap trete m de madan fanm sou kote senatè Kedler Augustin, k ap trete m de madan kidnapè. Se Theriel ki vin avèk li, avèk de seri de fo paj. Gon fwa m pa konn konbyen nan nou k ap swiv Theriel, Theriel te poste kay senatè a. Se pandan ke Theriel te fin nan pwoblèm avèk nan menm diskisyon sa a, epi l pran kay senatè a l mete sou paj li, l ap mande pou moun Pòdepè al anvayi mande kote senatè a jwenn kòb pou l mete pou l fè kay sa. Epi lè m rele Theriel, mwen di Theriel li pa posib w ap atake yon moun konsa poutèt yon kesyon de fanm, mwen pa ni ansanm avè w, mwen pa ni avèk senatè a. Li pa posib pou w ap fè jan de atak sa yo. Mwen jiskaprezan si Theriel Thelus di se manti, avèk pèmisyon l, m ap, pa menm pèmisyon l, si l gen kouraj pou l di se manti, mwen gen apèl yo ke m te anrejistre, m gen voice li, e m gen tout mesaj yo jiskaprezan sou telefòn mwen. E menm si w al eseye efase yo, yo la lontan, Facebook p ap ba w aksè, e menm lè w ta retire kont Facebook lan, pa bliye m gen yo nan achiv mwen. M te gentan sere yo. Kote Theriel Thelus di m, si m pa di l ke m ansanm avèk senatè Kedler Augustin, li p ap sispann atake senatè a. Je jure devant Dieu. Mwen jire sou vi m ak vi pitit mwen. Paske m konnen gen anpil nan nou ki pral di se manti. Gen anpil moun ki avèg, ou konprann, ki kwè nan popilarite Theriel Thelus ki pral di se manti. M gen tout sou telefòn mwen. Theriel Thelus rele m, li di m toutotan ke mwen pa di l si m ansanm avèk senatè a, li p ap sispann atake senatè a. Nan menm jou swa sa, Theriel pa ka dòmi, l rele m a 2 zè di maten pou l ap di m ke silvouplè, èske poutèt, èske se poutèt senatè a m pa vle ansanm avè l. M di Kedler, pa gen okenn rapò fanm a gason ansanm avèk li, menm si m ta gen yon rapò fanm a gason avèk li, se pa sou rezo m ta pral di l. Sa vle di sa ke m ap poste, tweet ke m ap poste yo, pa gen rapò ant fanm ak gason, se yon bagay ke n ap pale de moun de la République dominicaine. E mwen fè l pou tout moun ki pale de moun k ap viv an République dominicaine. Jodi a, Theriel Thelus gen plizyè fake kont sou Facebook lan, kote ke fake kont sa yo, paske moun sou Facebook, depi yon grenn moun fè yon kòmantè, tout lòt moun yo pran l. Theriel Thelus, kòman yo di sa, Theriel Thelus trete m, Theriel Thelus trete m de restavèk dominiken. Theriel Thelus trete m de ajan doub. Theriel Thelus trete m de tout vye bagay de defansè dominiken, pandan ke Theriel Thelus pa konnen ke sa l di yo mete lavi m an danje. Tèlman gen Ayisyen k ap joure m. E se depi lè Theriel Thelus vini avèk non sa yo pou mwen, ke Theriel Thelus, ke gen seri de moun kòmanse ap atake m sou rezo a. Sa Theriel Thelus pa konprann, gen anpil Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, se de seri de moun ki pa konprann ke yo ye. Yo ka sèlman tande ke m se yon Ayisyèn k ap defann Dominiken, m se yon defansè Dominiken, m se yon ajan doub Dominiken, epi sa w tande a ki pase a. Epi, moun sa yo, se de seri de Ayisyen ki san edikasyon, anpil nan nou konnen yo. M gen dwa pran kout kouto, m gen dwa pran kout manchèt e m gen dwa pran bal mawon. Gon jou Theriel Thelus tèlman wè l sakrifye m avèk fake kont li an, avèk sa ke l ap di an l rele m nan telefòn, paske l vin wè tout moun pran pawòl sa yo pou de bon, yo vin ap atake m, y ap rele m, y ap di m se ajan doub, m ap travay pou la Repiblik Dominikèn, mwen se restavèk dominiken, m se defansè dominiken. Theriel Thelus rele m, m gen tout mesaj yo la. Li ekri m, li di m, li ta swete ke m kite la Repiblik Dominikèn paske l tande anpil move kritik sou mwen. Paske Ayisyen pa reflechi. Menm kote ke m ap defann yo a, yo menm ankò gen dwa touye m. Theriel Thelus mete moun siveye m an Repiblik Dominikèn. Theriel Thelus, m pa t vle rive la ansanm avè w. Men kite m di w jodi a, nenpòt Ayisyen ki atake m an Repiblik Dominikèn, se sou kont ou. E fanmi m konn sa deja. M gen mesaj ou sou telefòn mwen. Poutèt on koze de fanm ke m pa vle, ke m pa vle ansanm avèk ou. E Theriel Thelus, mwen mande w jodi a, kite m an pè. E si w vle kontinye avèk sa, m ap rive lwen avèk ou. Paske m se yon manman selibatè k ap viv avèk yon timoun. M ap mache nan lari, nenpòt Ayisyen gen dwa fè m mal pou non sa yo ke w ap ban mwen an. Ou gen popilarite, e pèp ayisyen pa bezwen konnen depi yon moun ki popilè di yon bagay, bon tout pran l, se reyalite, pa gen dlo k pou lave l. Epi, kite m pale avèk nou medam, mwen k ap krimine m sou rezo sosyo yo, lefèt ke m pataje de konvèsasyon ke m gen a Theriel, n ap di ke se pa vyole ke l vyole m. Se nou menm jodi sa a, de se de medam ki pa respekte tèt nou, ki gen de machandiz ke n ap lote, k ap likide, tankou de zonyon pouri, tankou de pòmdetè pouri, nenpòt sa k vini ki ba nou yon monnen nou pran yo. Sonje sa medam, gen de fi konsekan nan mond lan toujou. Gen de fi ki respekte tèt yo nan mond lan toujou. Ok? Mete respè devan non m, antanke fanm ayisyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn. Mete respè devan non m. Anplis, ban m esplike nou, se nou menm sa medam, jodi a ki asepte yon gason ap asele nou vèbalman, nou pa janm di anyen, se de se de nou menm sa ki asepte tout tenten nan men gason, epi demen si Dye ve k pral vin kriye sou rezo sosyo a, ke tèl moun vyole pitit gason nou, ke tèl moun vyole pitit fi nou. M, sa son wont pou mwen gen de fi k ap joure m, paske m ap avili yon vagabon k ap rann lavi m enposib paske m pa t vle ansanm avèk li, pandan nèg sa gen madanm ni. Mwen menm a Theriel nou pa menm moun. Ou ka gen 50 mil popilarite mwen m a Theriel nou pa menm moun. Sa ki rele ran sosyal lan toujou egziste nan mond lan. Theriel, m ap di w sa jodi a. E fanmi m konnen l. Ou mete de fo kont k ap atake m, ki fè ke tout moun konnen ke m se m de, tout moun al kwè ke m se defansè dominiken. Ke m se sesi pou dominiken. E le jou m ap mache nan Sendomeng, on Ayisyen fè m nenpòt mal, nenpòt sa ki rive m an Repiblik Dominikèn Theriel li sou kont ou. E ou kontinye pouswiv mwen, m ap rive lwen avè w. E si w gen kouraj pou di se manti m ap fè, rele m lajistis jan w konn di l la. E si w vle m ap desann ann Ayiti fè avoka w voye manda ban mwen. E si w di se manti tou, gen de anpil enfòmasyon m ap pibliye sou telefòn mwen paske w pa ka efase yo. M vle w ban m lapè m. Aprann konnen ke w kapab file nenpòt fi ke w kapab, ke w vle. Men otomatikman ke fi a di w non, gen de se bagay fo w sipoze respekte yo.